la k fè 5 mwa k pa remèt anyen l ale, yon lòt monte. Alò, se kòmsi nan 9 moun sa yo, yo travay pou nou gen 9 moun ki ap vin pi rich ke jan yo te rich. Chak gen kabinè, chak gen fanmi, chak gen sesi. Se kòmsi ou wè se yon lit pou pouvwa, se yon lit pou lajan, se yon lit pou nèg fè kòb. E sa k biza legliz, 9 moun sa yo k ap dirije peyi a, yo youn pa gen bon pase, yo youn pa gen bon temwayaj, yo tout te kontribye nan mete Ayiti jan l ye la. Kòman w konprann jodi a pou se lavalas o pouvwa? Men lavalas, lavalas son danje. Petèt la ka plen lavalas, men fò m di sa m di. Lavalas fè 20 tan o pouvwa, kisa lavalas remèt? Anyen. E kiyès ki te kòmanse a meti moun nan geto? Se lavalas. An 2004, e lavalas. Se kòmsi Ayisyen gen lè gon wonga mesye sa yo fè dèyè nou. Pèp ayisyen an dou kou mouton. M pa wè pèp Gonayiv la, m pa wè pèp 86 la, m pa wè pèp 1804 la, m pa wè yo, m pa wè Chalmay Peral yo. Se kòmsi Ayisyen dou epi n ap sibi, n ap soufri, ou pa gen yon lidè, ou pa gen pèsòn, ou pa gen youn ou ka kwè, yo tout se dè kowonpi, yo tout se dè volè, kòmsi an Ayiti se moun sal ki fè politik. Pa gon moun ki renmen nasyon, ki renmen peyi, k ap panse pou peyi. Legliz, si w ta gade yon ide pou w ta wè eta Pòtay Lewogàn, eta Dèlma, fatra, dlo sal, kote w te konekte, ou defigire. Se Lavalas ki kraze lame. Si te gen lame Dayiti, pa t ap gen, pa t ap gen radòt sa gen jodi a la. Lame a te gen pwoblèm, se vre, men w te ka restriktire l, refòme l, ranje l, pwofesyonalize l. Kraze l. E lavalas ki vann Teleko. Se lavalas ki kraze minotri. Fè n ap achte farin deyò. Se lavalas ki kraze siman Dayiti ki fè n ap achte siman nan men Sendomeng. E lavalas ki fèmen magazen de leta. E lavalas ki vann minotri, siman Dayiti, Teleko. Lavalas fin ak peyi a. Lavalas ki fè, lavalas kraze peyi a. Alò, lè se menm lavalas sa pa le byen de si Voltaire k ap dirije, ebyen, ka nou grav. Legliz, si se mòd moun sa yo sistèm nan ap rejenere, si se mòd moun sa yo sistèm nan ap bay, e kòmsi Ayiti pa gen moun ankò. Pou se vye granmoun sa yo ki pa kanpe sou anyen, ki pa itil peyi a anyen, ki vann tout sa peyi a gen ak blan, ki livre peyi a. Lè w gon minis sante w ap touche men fò w ta wont, kisa w, poukisa w touche? Lè w minis agrikilti ap touche fò w ta wont, kisa w fè nan agrikilti? Lè w minis edikasyon ap touche fò w ta wont. Legliz gen lajan yon moun manje l ap soti nan tou nen w. Fò 9 nèg sa yo ta wont, 9 prezidan sa yo ki pa vo anyen epi chak 5 mwa youn ap monte. Kisa yo pral fè? Anyen. M ap redi l ankò. Se Ayisyen ki pou pran kontwòl Ayiti. Tout lè fwa ke Ayiti nou pa chita ansanm pou n met tèt nou ansanm, pou n met blan an deyò nan kesyon politik nou an, nou p ap janm rive lwen. Paske sa yo bezwen an, se sa y ap fè, e se la yo bezwen rive, e sa fè y ap fini avè n konsa pou imilye n, e sa fè kote n pase n pa gen valè, paske nou pa gen moun de valè k ap defann koz nou. Si nou pa kanpe a yon Ayiti, si Bondye pa sisite yon lidè serye, konpetan, ki renmen peyi l, nou p ap janm rive lwen. Si se mòd sistèm sa, se mòd moun sa yo k ap dirije e jodi a legliz lan. E se sa k fè w wè viv ansanm alèz konsa. Legliz m poko janm wè nan vi m nan listwa pou yon gwoup gang alèz konsa.